G! Papi G! Yo! Papi G! Yo! M ba l, m ba l, m ba l, ven acá, ven acá, ven acá. Kòman jere, m jere, man? Ay, ay, ay. Ey, ban m di w yon bagay. Ou konnen moun sa yo, e timoun nou ye. Ou konn sa m vle di la? Lè manzè vin la, fò ta kache, fò ta kache, fò l pa ta wè w non. Manzè gen dwa wè w la menm bo l pa vle bo m. Ou di konsa la, mwen pa fè bagay konsa monchè, ki bagay sa lè manzè vin la pou m kache? Kòman pou m kache a? Oh, ou pa konprann sa m di w la toujou? Kòman pou m kache a, baz? E bri pou m fè pou w konprann sa m di w la? Sa vle di si manzè vin la ou pa konnen timoun zizi sa yo kòman yo ye, yo ka wè w la l pa fè bagay la. Baz, m pap kache baz. Men kilè l ap rive menm? Baz. Papi G, ou pa konn. E men Jeff, ban m di w Epi w pa jènjan menn. Jeff, ban m di w E pou moun ki nan laj ou menm. Epi w pa jènjan menn. Pou moun ki nan laj ou menm. Ou pa konnen menm timoun nan gen dwa vin la menm li wè w sèlman menm pè l pè bo m. Jeff, tonnè kraze m pap kache. Papi G, tonnè boule m ou pa kache Papi G w ap fout pran malè tou sot la Papi G. Ki kaka sa? On pou mizè m ap pase pou fanm nan vin lakay mwen, pou l resi vin lakay mwen, pou m pa ka fè lavi avè l, anben n ap wè sa. N ap wè sa. N ap fout wè sa. Oh oh. Alò ou twò anraje monchè. Pou mizè fanm sa pase men nan lari l toujou ap wè. Jeff, ban m di w, ban m di w, kouman w peye isi a? Kouman? Poukisa tout sa? M mande w kouman w peye isi a. Poukisa sa? Konbyen w peye isi a chak kilo w peye? 500 dola m peye isi. 500 dola? 500 dola, wi. Chak kilo w peye? M peye chak 15, chak 15. Chak 15 depi. Ou pa t konn peye kote w la? Depi le 14 mwa m ap ba w 250 dola m ap peye isi a. Paske bon bagay, bon bagay. M ba w sòti pou konn timoun ou baz. Bon bagay, bon bagay. Bon bagay. M ba w sòti pou konn bout timoun ou baz. Men bon bagay. Baz, mwen te pa nan grimas sa tou baz. M chita la, m chita la baz. Baz, baz, n ap nan kont tou. N ap nan kont. Men moun ak Fafa, se plenn plenn. Èske w konprann se plenn plenn? Depi kilè nou t alèz konsa? Oh, alèz ou di la wi. Alèz ou di mwen a Fafa alèz wi. Gen bagay ki pa pou ou tande, e timoun ou ye, ret nan kad timoun ou. Men alèz, nou depase alèz. Se yon flannè k la. Se yon flannè. Ou konprann? Frè m, m di w sa deja, e lokatè m ye apati de jodi an, frè m, m pa gen kache. Wè, Dayana gen rezon. Kounye a m wè sa k fè Dayana pa vle ret avè w la. Ou enbesil vre, papa. Baz, m pa gen kache. M pa gen kache, frè m, fò m pale wi, baz. M pa gen kache pou m kache, m ap chita nan salon an. E peye m ap peye la, e lokatè m ye, baz. Men, lè w fin peye kòb ou a, w a chita nan salon an. Lè w fin peye kòb ou a, w a chita nan salon an. Tande? Tann lòt 15 ou a chita nan salon an. Jeff, m pa konprann ou baz. Ban m di w yon pawòl baz. Mwen pa konprann ou. Baz, ban m di w yon pawòl. Kòman fè ou gon fanm baz? Jeff, dat w ap pran fanm menn? Sa k pa, sa k pa, sa k pa. Fò m fè yon sòti pou ou monchè menn. Fò m fè yon rele Leogane, fò m fè yon sòti pou ou monchè. Fò m fè yon sòti pou ou Jeff monchè. Jeff flannè m ye depi lontan w konn sa. Ban m di w Papi G. Tande Papi G. Ou gentan konnen fò m bay timoun nan pou regle Papi G. Si fanm nan vin nan lwa Papi G, pa n te plis enteresan Papi G. Kòm poko boule. Pa gen pwoblèm, kòm poko boule manmzèl. M poko pa penn monchè. Kounya mwen m di w, ou wè la, fanm nan gen dwa antre nan kay la la, epi m ap pase ti Sivè anfòm, Sivè de. Ou wè lè m fin ponpe, lè m fin ponpe, fanm nan gen dwa antre la, m ap pase bout 50 Cent. Èske w konprann? An atandan, ou konnen m poko pa penn, kite m pase ti Celine Dion mwen, lè m fin pa penn kounya la, fòk ou gen dwa dandi w sou salon, bagay sa yo. Monchè, bagay ki gade l. Men m poko pa penn. E premye frape, e premye frape a lekòl. Men bon m poko fa fanm mwen. Monchè frè m, m ap chita deyò lè pòt la sone, m a kache. Depi pòt la nik sone baz, depi pòt la sone, ou wè. Blanch. Ou gen dwa, menm di w, fanm nan, ou konnen m pa pral pede ranse nan salon avè l. E pa kou l vin fè. E pa kou l vin fè. E pa lekòl mwen ye. Wè. Ou ka menm di manmzèl konsa salon ou pa konnen. Non monchè, non monchè. Manmzèl vini, vini. Dwa. Tout trennen nan dèyè. Chanm blòdè pa gen chèz. Ou gen kapòt? Hein? Ou gen kapòt? M gen, ah monchè sa w ap di la? M prepare anba zòrye a tout la. Frè m men sa m men. Sèlman, nenpòt bri w tande la, e pa mouri l mouri, e bon sèvis k ap bay. Ale, ale. Talè, talè, talè. Si m tande bri, m p ap pull up. M tande dife, m p ap rele ponpye. Baz. M p ap rele chèf, m p ap rele anyen. Gwo veno t ka vin la pou frekan gwo veno fè, e gwo veno t ka fè. Telefòn m ap sone deyò. Ale, ale, ale. Ale, ale, ale. Gwo veno! Wi, m la, wi cheri. E, gade, kote w pral fè konsa? Ou al nan maryaj? Wè m pa mete ti bout bagay pou pa di kòmsi m pral E ki bon, non, ti bout bagay la pa ladann menm, menm menm. Ti bout bagay la pa ladann. Ou wè kote m mete rad la, li bon? Wè, li bon, li bon, li bon. E, li bon, li bon. Ou fre, ou fre. Te m di w, wè, e, lè w rive kote m, e Vava, di, mesye Veno, voye salye l. M p ap bliye Gwo Veno. Kòman pou m di w, kòman m di w pou di? Mesye Veno, voye salye. Voye salye l, ya. Fò m fè jis lanfen an? Wi, mesye Veno, voye salye l. Bon, bon, depi w di l sa, li gentan sou men l. Li gentan sou men l. Mwen menm m ale wi. O, ou mèt ale cheri, ou mèt ale. Gade, gade, gade. Li san mouda menm. E fanm nan mou, san mouda, san mouda. Enhen, men m pa pran kote w aloufa gwo fal. Aloufa, m kite aloufa tou wi, m kite aloufa tou wi. Hein, m la pou m wè si se vre. M kite aloufa tou wi. Oh, Andjou chéri. Kòman ou ye? Ay, m anfòm e ou menm? M la. Al lave men w, al lave men w, al lave men w. Ou kwè mwen m lave. Papa! Chéri. Sa regle menm pitit? Ah, pitit, ou konnen menm bagay yo, m pa ka sòti. Ah, bagay sa menm. E ou menm, ki pawòl bay Gwo Veno la ki fè l kite w sòti la? Ah, m jis anyen non, m jis di Gwo Veno, m fon bon, kòmsi m fè bon ti manje pou li. M di, m ka pran nan manje a pou l ka kite m sòti, oh! Gwo Veno fè m konnen l p ap manje, m jis di l m pral vin wè w, Gwo Veno di m mèt vini lè m vle. M tèlman sezi. M kouri soti anvan pou l di m pa pral wè mwen, m pa konprann li. Gwo Veno ki di m mèt vin wè lè m vle. Humm ebyen sa Gwo Veno santi menm? Pitit! Humm Gwo Veno sa m prèske pa Gwo Veno di m li p ap manje m konn se blag l ap fè. Oh Gwo Veno pa manje vre non. Ebyen fò veye kò nou non frè. M manke bliye ankò Gwo Veno di m pou m di Vava mesye Veno voye salye l. Pitit se jan mesye a di bagay la wi. Li di mesye Veno voye salye w. Gad jan m met pye m konsa. Mesye Veno voye salye w. Èske w pa wè Gwo Veno manke yon bagay? Gwo Veno manke yon bagay. Wi li manke yon bagay men mwen kòman Gwo kilè w wè Gwo Veno te alèz konsa? Ou konnen chak tan lè m al wè w toujou ap fè yon ti pale, bagay sa yo. Ou konnen. Men ok, an pasan tèt ou bèl wi. Mèsi cheri. M konnen w pa t gen kòb. Ah, ou mawozo t pote yon kòb mwen la maten, di m pwofite al penyen tèt mwen peyi nèt. M pa gentan di w. Ban m di w. Kounye a w nan fè m sekrè? Ou konnen m ap di w. Ou konnen m p ap kache w anyen. Ban m di w. Ou pa, depi w pa konn mache nan lari, ou pa konn pran lari. Sa k pouse w la? Ou gen pou wè kot Jeff la ou prale wi. M pa prale non. M di Gwo Veno sa, se la m ap ye si l rele w. E la m ye avè w wi. Ah, ou di Gwo Veno lè w vini m pa pral kay Jeff? Papa m pa gen lòt moun. Ki moun ankò m gen e pa ou menm pitit? Ebyen ok m ap jere w pa gen pwoblèm. Men pale mwen, sa k pase? Lakay li m prale. Oh, ou pral lakay Jeff? Angelica, sonje sa m te di w. M di w konsa ke ti gason sa twò entèlijan pou ou, m pa fè l konfyans. Men sa k pase Vava, tanzantan nou wè nan menm lari an, yon lari, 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 ou konprann, o pi fasil yon moun ka pase l wè l, li di Gwo Veno sa. Lè fini l gon zanmi toujou akote l, li di l ap renmen ak timoun bagay, ou konprann. M jis, m te gentan fè jès la, m di m pral lakay li, m konnen w ap sipòte m tou sista. Antouka, sèl sa m te ka di w, fè atansyon, ti gason sa, li twò entèlijan pou ou. Ah, ou konnen, m pa pral pran move desizyon, e si m ap pran m t ap gentan di w sa, ou konprann? M pa pral. Ou pa fè m konfyans ankò? Ebyen ok. N ap jere sa. N ap jere sa. M konnen wi. Mèsi sista. Ou konnen toujou la pou mwen. Ooh. Gade Jeff mesye, m panse Jeff fè filo, m panse Jeff nan matènèl toujou mesye. Pou Jeff, pou Jeff, aka ansyen tòg, hein, kounya pou Jeff gen yon fanm k ap vin la pou Jeff ap fè m kache poutèt fanm. Mwen lavi sa mesye. Karantèn sa e pou tout moun li pa bon, se mwen menm m ka tonbe nan gwo zorat mesye. Lè fanm lè peyi bon m pat menm m pa tap menm gade sou wout mwen. Kounye a m yo ansent pou mwen. Ay, la vida es una pantaleta san fuka. Bòs pa ou fin met rad toujou frè m? Yo! Genlè medam yo genlè gentan rive la. Mal kache, ki bò m ta kache la? Pase nan karantèn sa la, si m fè pito fò ta pèdi yon milyon dola, ou pa vle pèdi yon plim. Mi amor. Surprise! Salut. Bonsoir. Zamou. Antre non chérie. Kòman w ye? Bien. Lè w di n ap jere sa, kòman n ap jere l? M pral ansanm avè w. Jan ti gason sa entèlijan la, m pap kite w ale pou kont ou. Oh, sa m konnen ti Pitit! Ti gason sa entèlijan vre wi. Oh! Men m dòmi nan zye m pa gen depi wè m ap fè egare nan solèy cho sa pou m soti pou wè m al wè ti gason sa konn pran tèt mwen. An di w, m pa tap janm kite w ale pou kont ou. Wè m nan Colmado m pa konn al sèl pou m wè kounya chak jou m sa ah! M konnen, men ban m di w, ti gason sa tèlman entèlijan, m pap kite w ale pou kont ou. E mwen k limena, e mwen k ka jere ti gason sa. M konnen sa. Ebyen, Sa fè m fè zanmi gran zuzu. M pral chanje. M pral chanje. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm, dakò. Kòman w wè m? M bon? Ou bèl wi baz mwen. Ebyen ok. Ban m di w, avan n ale, rele Groveno. Entèlijan. Rele Groveno. Wi Groveno e mwen menm Angelica wi. Wè m konnen w pa konn bon nimewo m. Wi, m rele w pou m di w m gentan rive kot Vava. M sot ba w tout solèy la pi frè m. M ap pase w Vava, ou konnen pou si w rele m ou pa tande m, n ap fè manje nan kizin nan, m ap pase w li pou sale m tande. Alo? Bonswa Veno, kòman w ye? M anfòm, m anfòm. Wi, Andjou la a. Ah, ou pa bezwen enkyete w. Dayè ou konnen Andjou e tankou ti sè m li ye, m ap veye l pi byen pase lòt moun. Yeah. Wi, yon ti manje nou pral fè la, nou gentan nan kwizin nan la. Ebyen ok. Ah, ou pa bezwen rele nou ankò. Dakò, dakò. Ebyen ok. Bye. Nou bon. Kounya, nou ka al tout kote nou vle. Bye. Wi, pitit. Lave men nou la, lave men nou. Ok, ok. Bèl ti gason wi Andjou. Bon m te di sa se te lè l konnen m t ap pèdi tan mizè sa. E sa k fè l ap, e sa k fè w ap fou konsa a? Ah pitit pa pale koze a fanm sa tande tande. Papi G! Papi G! E kwa di m, e kwa di m kache? Ah ok. Hein? Malgre n ap tout zanmi. Eskize mwen nou fini wi. Wi vin vin non mesye. Abidji, m ap prezante w. Bonswa Abidji. Bonswa. Ou te di m ou te rele pou Abidji te wè w. E li menm ki. Wi, chita sou mwen mesye. Bonswa. Abidji. Vava. Wi. Se Jeff. Abidji. Anchante Vava. Chita non papa. M kontan rekonèt ou wi. M tèlman tande pale de ou. Ou konnen. Tout bon bagay nèt. Ah bon sa fè m plezi. Ebyen Papi G, kòm ou la w ap pale avè Vava, mwen menm m anndan m pral fè ti pale, ou konnen gen bagay m pral pale avè madanm lan. Oh, bon nou pa ka fè konesans toujou, m pa konnen m pa ka rete la. Ah men pa gen pwoblèm n ap pale. Mezanmi, non la n ap pale. Vava kote w rete menm ou menm? M pa rete twò lwen la non. Ah ok. M rete pi pre Angelica. Oh! Ah bon. E sa k regle menm? Bon, konnen nou la, nou la. Jeff, madanm ou bèl wi. Ah. Monchè, monchè. M byen kontan w vin la jodi a, paske m tèlman trip sou jèn sa la. Ou konprann? Paske mwen menm. E sa k fè m plis vini. Paske mwen konn misye se yon veteran li ye. M di men mwen menm kòman misye fè avèk yon moun nan pa ka vin lakay li. E lè l eksplike m bagay yo, mesye, sakrifis la, pou pa kritike l ankò. M kontan, m kontan wè w la wi. Mwen menm tou wi. M wè w gen byen bèl zanmi. Wi. M kontan fè konesans ansanm avè w. Tèt ou bèl wi mama. Mèsi. Oh. Ey. M panse w moun lèd. Gade k ap pale la, epi w bo ti gason. Non, bon, bon, m pa gen gwo ti gason, bon, ou konnen avèk karantèn nan ti cheve pa ka fè. Nou pa ka jere pretty boy nou cheri. Non, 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 nou konnen tout sa k ap fèt depi karantèn nan. Eh wi, aprè ba yo tande Baky ap di e li k pretty boy rap kreyòl la, ou konnen mwen k pretty boy komedyen an. Ba yo se. Nou prale cheri. Ann al nan chanm nan pou n pale. Angelica sonje ke non, fò antre, fò antre Angelica, al wè kot mari w dòmi. Wi. Al wè kot mari w dòmi. Non, ou pa ka ret anpil? Ou prale w ap kite Angelica? Non, paske Vava, Vava l ap rete, Vava ap ret chita pale la, Vava Wi, wi, m ap. Vava ap ret pale. Non, ban m di w, ou konnen. Non, nou te ka rete. Ann pale chif, ti chif, ti chif. Chita, chita. Nou ka bay blag. Oh, apèn jodi a mwen konnen depi tou pou ki tan pou Angelica pale avè l. Oh, mezanmi. Sa pa ka fèt. Kounye a nou ka pale plis. Kote w soti menm? Non, mwen byen Leyogàn mwen ye wi, Angelica konnen. 100 pou 100, 100 pou 100. Misye tou wi. Nèg Leyogàn, bon bagay. E ou menm, ki bò w soti menm? Mwen Pòtoprens. Ah ok, Pòtoprens nou de wi. Ok, bon bagay. Bon bagay. Bon, cheri, ann antre non bebe. Ann antre. Ann antre pou n pale. Ey, Papi G, ou ansanm avè Vanessa la, mwen, fò nou renmen wi, mwen nou sanble. Fò nou renmen wi, fò nou renmen wi. Ann ale non papa. Enben ok cheri. Ah, e konsa? Papi G vin non. Papi G. Se nan lè konsa m ap fè. Chita, chita. Chanm ou bèl. Premye fwa m wè chanm gason bèl konsa wi. Mèsi anpil. Epi gen kèk bagay pou m achte akoz karantèn nan m pa gen tan. Ok. Nou bèl. Non, m anfòm wi. Sa w gen w ap swe konsa a? Ah chalè! Chalè a rèd wi. Chalè a rèd. Nou sot pran ti solèy lè n ap monte la. Mezanmi, e mach eskalye yo tou? Ah, kòman nou ye menm? Nou anfòm? Nou anfòm, sèlman n ap di m ap vini m vini. Non, wi se. Vini. Zanmi w nan bèl, m renmen sa, ou pa ka bèl timoun pou nan zanmi ak Rena. Ou konprann? Fò zanmi w bèl, bèl timoun, natirèl, bèl. Ah pou pa chita pap kole avèm? Non ah je. Ann chita non. Cheri nou bay mwen. Oh sa pase Papi G. Oh e konsa l ye depi l wè fanm kè l kontan e ou l wè la wi. Mwen menm. Oh. Antre nou pap antre? Non m deyò, m al kache. Sa ye Papi G madanm mwen bèl wi. Oh bèl moun, bèl moun, bèl moun devan letènèl. M pran kout pòt m ale. M pa konn sa k pase l non men kè l kontan. Konsa l toujou ye menm? Ah vant li plen. Zanmi w nan wi. Zanmi w nan, nou byen, nou anfòm? Wi, nou anfòm wi. Ou pa t ap bwè anyen? M pral mande yo sa la wi. Lè ap kouri sou nou, nou prèske ale. Nou prale? Oh bonè konsa. Ebyen fò nou yon lòt jou ankò. Wi, n ap fini yon lòt jou. Ebyen pa gen pwoblèm. On lè w ka vin lakay mwen lè w pase pran m epi mwen menm pou m al lakay li, pou m al konn kay li. Ou ka pase pran m nan lakay li tou. Ebyen pa gen pwoblèm cheri. Ebyen ok nou prale. Ou ka pase pran m nou vini menm jan m pase pran w. Wi, wi. Pa gen pwoblèm non. M kontan wè w. Kòman non an? Vanessa. Vanessa, ok. Vanou. Vanou, ann ale, ann ale Vanou. Ann ale. Nou gentan ale? Wi, nou pral ale. Nou gentan. M te kontan wè Papi G. N ale rapid. Wi, ou konnen lè a Lè ap kouri. Lè ap kouri? Ebyen nou ta vin vin nou lè lè ap mache. M te di l blage. E ton vizit doktè? Non, e pa vizit doktè, ou konnen lè a, ou konnen lè yo kounya yo kout. Vizit doktris, èske Ou konnen kounya nou pran lè pou n antre la. Jeff pral mete yo anba? Wi, m pral mete yo. Oh. Ebyen n ale Orevwa, n a wè ankò. E Jeff k ap mennen, ebyen kenbe la wi. Dakò. Jeff e ou l ye? E Jeff li ye tonton. Jeff, Jeff. W al mete yo anba Jeff? Wi. la gen adrès, m te voye tout. Ou p ap ka sòti, cheri, ou p ap ka sòti. Wi, pa gen pwoblèm non. Sèlman, Jeff, yon konsèy m ap ba ou. Veye Angelica anpil, Angelica renmen w anpil. Konnen Angelica e timoun li ye, se tout bon frè ki tèlman sadik. Ou pa bezwen, bon, pou Angelica menm, ou pa menm bezwen okipe w de Angelica. Angelica gen sekirite l, gen bodyguard. Angelica yon moun alèz li ye, m pa menm bezwen veye l menm. Ebyen sèlman fè pridan pou mwen avè l. Fè atansyon. Veye l pou mwen. Tankou se ti bebe li ye. M p ap ba w manti, m renmen Angelica anpil. Paske si m pa t renmen Angelica gen de bagay, nou pa t ap ansanm ankò. Fò fè bagay serye wi. Cheri, bagay serye m ap regle. M pa sou jwèt. Mande Angelica pou wè. Bagay m tou, tout, m tout, m soufri anpil. Gwo sakrifis m fè jodi a la pou m vin avè l ansanm avè l. Epi l pa t menm bezwen sa non. N ap wè tande, m kontan wè w cheri. Ok cheri. M a rele w lè m rive tande. Enben ok mi amor. M ap voye mesaj ba w tou. M ap voye bèl ti mesaj lè w rive. Dakò. Ok, zòn ou tonbe cheri. Ok, ok. Jeff, mwen kwè nan ou wi Jeff. Jeff, apa w flannè w ye Jeff? Apa w frape toulède medam yo? Frape toulède? Jeff frape toulède. Depi lontan, Jeff frape toulède medam yo wi. Jèn jan, bon jèn jan. Jeff bout flannè, nèg Leyogàn. Jeff! Jeff! Jeff, kilè w ap tounen la ankò? Papi G, 250 dola w t ap ban mwen pou n anfèmen la, ou mèt anfèmen kay avè l.